Souvan fwa m jwenn anpil moun k ap poze m kesyon sa. MK, ki meyè fason m ka ekri mennaj mwen si m nan yon relasyon a distans? Enbyen oke ti mesye, nan videyo sa m vin ba nou 3 bèl grenn mesaj mechan pou nou ekri mennaj nou si nou nan yon relasyon a distans k ap pèmèt ou menm avèk moun nan chame e k ap pèmèt nou adikte ansanm. Rete gade videyo a jiska lafen, konsa pou w pa rate menm youn nan detay yo. Depi w gen yon relasyon a distans ou pa, gen 3 eleman pou w mete ladan l, konfyans, dyalòg epi tou fidelite. Men fidelite avèk konfyans lan se dyalòg ou genyen nan relasyon an ki mete toule 2 bagay sa yo. Se poutèt sa m vin ba ou pawòl pou mete nan relasyon w nan jis pou ka jwenn 2 bagay sa yo answit. Ok ti mesye. Deja, si w renmen ide a pa neglije like videyo a epi desann anba kòmantè a ekri mèt solisyon an. Ok nou prale. Nimewo 1, Di moun nan yon bagay konsa. Ou manke m jis pandan kèlke mwa, men nan lespri m se kòmsi ou te manke m pou tout yon etènite. M ap priye pou mwa yo pase vit, jis pou m ka rewè w ankò k ap anbrase m. Paske ti moman sa yo manke m. Je t'aime sincèrement, amour. Rezon mwen menm ki fè m renmen itilize mo sa yo, baby, amour, mon cœur, se paske mo sa yo mesye yo gen anpil efikasite. Pa egzanp, lè w di moun nan sa menm, sa moutre moun nan ke li se yon moun ki chè nan zye w. E Prezans li sifi on pakèt bagay pou ou. E atansyon ti mesye, pa anvwaye mesaj lan jan m ekri l la, nou dwe modifye l. Pa egzanp, nou wè m di kèlke mwa, men sa ka rive ou menm ou di kèlke ane, oubyen ou ka di kèlke jou, ou ka di kèlke semèn, jan, penenpòt jan w ka di l lan. Mwen menm m pran egzanp kèlke mwa, se jis ke s on egzanp. M moutre nou kòman pou n di l, men pa pran menm egzanp avè m, paske chak moun gen sikonstans pa yo. Sa ka rive moun ou an te pati bon moman, oubyen moun ou an te fèk pati pandan de twa jou ok mesye jere sa. Nimewo 2 di m yon bagay konsa. Baby m pap ba w manti ou deplase se kòmsi ou tou ale avèk yon pati nan kò m paske depi lè w fin ale a mwen gon pati ki iranplasab nan vi m ki pa lòt ke prezans ou koz mwen avè w te twò alèz m pat panse si jodi a distans te ka enpeche m pran sant kò w. Ou manke m bee. Ah mesye m genlè ap bay vag. Paske lè m di nou rele m mèt solisyon an, m wè nou ezite anvan n fè sa. Yow, ou wè grenn mesaj sa menn, l ap leve on pakèt moman ki te pase nan lespri fi an menn. On pakèt moman n te konn pase ansanm, tout pral moute nan lespri fi an. E li menm tou l pral sonje sa menn, sa ka fè l fè mwens tan kote l ale a. Sa ka fè l plis anvi wè w toujou. E si moman sa yo ou te konn pase avè l la te konn fè l byen, kounye a li menm tou li pral resanti tout sa w resanti yo apre mesaj sa a. Nimewo 3 pou n fini, di moun nan yon bagay konsa. Labib fè m kwè nan Bondye, dyalòg ou fè m kwè nan lanmou, e rèv mwen fè m kwè nan fiti. Sa vle di ke jodi a ou ka manke m, men nan kèlke jou ankò, se ti souf ou ki pou soufle nan zòrèy mwen avan m dòmi. Sa, se jis konfyans mwen nan lanmou m gen pou ou a ti bebe. M sonje souvan fwa m konn di nou sa nan videyo m yo ti mesye. Sa nou di an se pa li k enpòtan, men se jan w di l la ki enpòtan. Si w nèk di l vay ke vay, san okenn moman espesyal nan ekri a fi an, ou fèk kare fè kòve, ou fèk kare tande moun mennaj yo damou yo, pandansetan ou menm pa w la li tankou yon bourik ansanm avè w. Ok men, di pawòl sa yo nan yon moman okazyon, kòmsi pandan w ap pale avèk fi an epi vap ou lanse l pawòl sa. Ok ti mesye. Yeah, si w nouvo sou chanèl sa n ap di w pa neglije abòne, se sèl mwayen pou ankouraje travay la. Jan m toujou di n deja, sou nenpòt bagay nou ta renmen m fè yon videyo, pa bliye ekri l nan kòmantè a paske m toujou pran tan m pou m li tout kòmantè yo. Yon big up spesyal a non sa yo m pral site la, Ti Blan Alpha, Wacky Alpha epi Black James Alpha. Mesye, lòt non m pa site yo, m ap rive sou nou paske m pa ka site tout nan sèl videyo sa. Bay videyo a yon like si w renmen l, pataje l pou plis moun ka wè l epi abòne pou plis videyo. Gang! Gang! Pase gen Tina k ap pale ak Nadège, l ap eksplike l kòman li renmen krèy. Bagay la fè mal, fè fin domine, timoun 2000 sa yo non non yo pa vin jwe. Si beze fanm nan chache konn desti l, si se pa sa plon nan ap enposib. Tankou telenovelas bay seri m bay bo fim epi m ego w ap wè m sou tout sit. Kenbe bit la sou li m pa pou lapè. Egri yo wè m tout rete tèt atè. Sa fè lontan y ap frape m, y ap tcheke m, yo vle bouch mwen pou mwen poutan yo pako prè. Nivo m moute se sa ki ba w chalè. Pou zafè bif nego mwen toujou prè. M ap simen ak.